Gwo salitasyon a nou chak k ap gade videyo sa nan lè sa. Se toujou zanmi pa w, Ose Nico Philipo, e chanèl sa ki se Koze Mizik, chanèl ki la pou kapab aprann ou de bagay ekstraòdinè, e de bagay tou ki trè senp tou, ke ou te inyore, oubyen de bagay ke ou bliye, ke nou menm n ap pote yo pou ou, jan n te di avan nan anons yo ki te vini avan yo, Koze Mizik la pou ke kapab fè ou chante pi byen, pou ke ou kapab jwe pi byen, konpoze mizik ou pi byen. Nou gen anpil videyo ke nou poko pote vrèman, men n ap vini ansanm avèk tout paske nou gen tan devan nou. Ok? E yon lòt fwa ankò, byenvini sou chanèl Koze Mizik la, nenpòt kote ou ye, nou envite ou pran ti chèz ou pou ke ou kapab gade nou, k ap di de bagay ki vrèman enteresan ke ou dwe konnen pou sa ki gen rapò ansanm avèk mizik, swa mizik vokal, mizik lè n ap chante, oubyen mizik enstrimantal, sètadi mizik lè n ap jwe ansanm avèk yon enstriman, gita, pyano, tanbou, ok. Epi tou gen sa k rele mizik mantal tou ke nou pa twò pale de yo, se mizik ki nan tèt ou anvan menm ke ou ta ekri, anvan menm ke ou ta chante, avan menm ke ou ta jwe. Ebyen nou la pou ke n kapab pale tout jan de mizik sa yo ansanm avèk ou. Nou di w mèsi paske ou toujou ankouraje nou lè w gade videyo yo. Si w pa t ankò abòne, ou abòne. E nou toujou mande w kapab fè sa. Toutan w ap gade videyo sa a, w ap gade, w ap wè subscribe ekri, li an nwa. Epi ou klike sou li, ou deja abòne. Si w vle pou w jwenn notifikasyon yo tou, w ap jwenn yo pandan ke ou fè notifikasyon ti klòch la. Ti klòch la, sètadi ti klòch ki gen 2 ti zòrèy ladan. E sou li ou klike, pou chak fwa nou lage yon videyo, lè n ap fè yon live, ou toujou jwenn yo otomatikman. Mèsi pou sa, paske w ap pataje videyo yo, w ap kite kòmantè, w ap poze kesyon, epi w ap abòne tou si w poko fè sa. Chak moun ki gade videyo sa, please, pataje li a 2 moun. Chak ou fin gade li, pataje li ba yon lòt moun ki pa t ankò gade li. Lè konsa, chanèl la ap rive pi lwen. Jodi a, nou gen pou nou pale de pon. Byen ke nou te fè yon live, nou te pale de sa deja, men nou te gen anpil bagay ke nou pa t ankò mansyone. N ap bezwen genyen plizyè videyo k ap pou ki ta entwodui oubyen pou ki ta pale de chak bagay ke nou gen pou nou pale de bridge. Nou te panse petèt bridge se yon bagay ki, bon, se yon senp bagay, men gen anpil bridge, gen anpil bagay ladan l. Lè m di bridge, se pon. Alò, mo angle a se bridge, mo franse a se pon. M pa konnen, bon, nou toujou itilize mo pon an pou kreyòl tou. Konprann? Tout moun konnen kisa pon ye. Se yon espas ki relye de lòt, tankou m ta di, se yon wout ki koupe yon kote, epi gen yon pon, yo fè pon an, epi w pase sou li. Ok? M panse se sa ki rele pon. Konprann? Ke w ta fè pon an ansanm avèk yon ti kote ki pa twò laj oubyen ki pa twò long konsa, ke se yon moso planch ou mete atè a, l ap rele pon. Konprann? Ke se sou yon fil ou pase, l ap rele pon. Ke ou ta mete yon pòt, se yon pon l ap rele. Nenpòt ou mete yon gwo moso bwa, l ap rele yon pon kanmenm. Konprann? Ke ou ta gen lòt bagay ki ta fèt kòmsi bagay ki gen rapò ansanm avèk bagay achitekti, bagay pakèt koze ki gen enjenyè vini, l ap rele pon. Enben se konsa nan mizik, nou gen sa ki rele pon nan mizik. Kisa pon ye nan mizik? Yo di bridge ki plis sonnen mizikalman, men se toujou pon, ok? Pon. Pon, m ka di se yon seksyon nan estrikti mizikal ki genyen yo, lè konpozitè yo, ou di mwens ap ekri chan yo, yo itilize yon seksyon, yo itilize seksyon sa pou ke yo kapab mete nan estrikti mizikal ke nou genyen an, pou yo ka ba mizik la oubyen tèks la plis valè, plis cham, kòmsi yo mete plis divèsite ladan li. Ou pa sèlman genyen yon stwòf, kouplè, stwòf oubyen 2 stwòf, yon kouplè, yon refren, konprann? Li pa sèlman sa, ou vin chante yon stwòf, ou chante kè, ou chante yon stwòf ankò, ou chante kè, konprann? Oubyen ou ka vin gen yon lòt, yon swit kè ki vini. Pa la, nou genyen pon, konprann? Ke se yon bagay ke ou itilize, ou mete nan tèks w ap ekri a, oubyen nan mizik ke w ap fè a, li vin ba mizik la yon lòt sans, moun k ap tande mizik la vin genyen plis plezi pou li kapab jwi de mizik sa. Enben, ou ka sèlman mete yon pon nan yon mizik, pon an, li ka soti egzakteman lè w fin chante yon kouplè, ou chante refren, ou chante yon kouplè ankò, ou chante refren, apre kwa, ou mete pon an. Oubyen ou ka fin chante yon kouplè, yon refren, epi, oubyen ou ka chante de kouplè, ou mete pon an. Pon an pa gen yon kote dirèkteman ou ka mete li. Li depan de ki kote ou pi alèz pou w kapab mete yon pon. Ok? Men trè souvan moun nan ka fin chante yon kouplè, li chante refren an, li chante yon lòt kouplè ankò, aprè kouplè sa, li gen dwa mete pon an anvan menm li monte nan refren an. Dèfwa pon an konn voye w ale pou w ale nan yon lòt swit, yon swit kè, yon lòt kè ki vini, ki pa menm kè, ki pa menm refren ke w te genyen avan. Konsa tou, ou gen dwa fin fè pon an, ou tounen egzakteman nan refren kote w te ye deja. Gen plizyè fason yon moun ka fè yon pon. Se pa sèlman lè w vin gen yon lòt melodi ki antre, konprann? Pon an, li genyen plizyè fason. Nan rechèch ke nou fè, nou jwenn genyen anviwon 10 fason yon moun ou ka fè yon pon. Ok? Gen 10 fason ke ou ka fè yon pon. Nan premye fason ou ka fè pon yo, se sa ki rele akwòch melodik. Akwòch, akwòch, akwòch se yon mo franse ke li ye, men m ap eksplike nou li byen. Akwòch melodik. Akwòch melodik, se lè ke ou genyen yon melodi ou vini ansanm avèk li nan chante a, ou repete y plizyè fwa, ou te fin gen yon melodi deja, ou vini avèk. Bon, natirèlman, mwen gen pou m pale nou de tout sa yo, m ap site tout kantite fason ke ou ka mete yon pon nan yon mizik, e diran semèn sa a, n ap detaye tout fason yo ke ou ka genyen pou mete chak pati. Tankou m deja di nou, akwòch melodik, m ap defini pou nou akwòch melodik. Kisa akwòch melodik ye? M ap vini ansanm avèk li pou nou. Dezyèm fason, li gen sa ki rele chanjman dinamik. Ok, chanjman dinamik, n ap vini, n ap di w kisa chanjman dinamik ye, lè w gen yon chan, lè w gen yon chan ke ou ekri, sètadi se yon fason, se yon lòt fason ke ou ka fè yon lòt apwòch pou mete pon nan yon mizik ke ou genyen. Nou gen ankò chanjman de kle. Chanjman de kle. Lè m di kle, se pa kle pou ouvri pòt, non. Kle sa, se lè n ap pale de kle de sòl, epi kle de fa. E yo konsidere tou kle de do. Men nan kontinan pa nou an, yo pa tèlman itilize kle de do. Yo jis itilize kle de sòl ki genyen, kote ki genyen gam yo ki yon ti jan medyòm e egi. Ou konprann rejis yo, rejis yo ki egi, ki medyòm, men yo itilize kle de fa pou rejis yo ki grav yo, tankou tenò avèk bas. Ok? La ka vin gen chanjman de kle, chanjman de kle a ankò, se yon sòt de pon ke li ye. Twazyèmman, ou di mwens katriyèmman, nou genyen anplasman. Anplasman, se yon lòt fason ke ou kapab rantre nan yon tip de pon. N ap vini ansanm avèk videyo pou n kapab di w chak fason sa yo, e n ap ba w mizik tou ki genyen jan de pon sa yo ladan. Ok, epi tou nou genyen pawòl diferan. Ok, pawòl ki diferan. Pawòl ki diferan, se yon tip de pon ke li ye tou. Ou pa sèlman bezwen fè pon d'une façon instrumentale, men ou ka fè pon an tou nan pawòl yo. Si w te gen yon sijè, epi gen pawòl ke w vin ap di ki lejèman diferan pa rapò a sijè ke w te genyen an, ou rantre pawòl yo vin yon lòt jan, ou vin genyen estrikti tèks la vin yon lòt jan, li te gen dwa A, A, B, B, kounye a li vin A, B, A, B, dizon A, B, A, B, li gen dwa vin ankò A, B, epi A, B, epi A, yon lòt bagay, ok? Sa se estrikti ki genyen nan tèks yo, ok, ki genyen nan tèks yo. Nou di konsa, ou ka vin genyen chanjman de pawòl oubyen pawòl ki diferan pa rapò a tèks ke ou te genyen an. Sa ankò, li se yon pon ke li ye nan mizik la. Sa ki ka fè pon ankò, yon solo enstrimantal. Ou pa bezwen gen yon moun k ap chante pou genyen yon pon. Yon solo enstrimantal ka sèvi w yon pon. M panse ke enstrimantis yo ka konprann byen sa m ap di la. Dèfwa gen yon pon ki pase, nèg yo di modilasyon, yo di yon pawòl, epi gon solo ki fèt, epi sa vin montre ke mizik la gon ti chanjman ki fèt ladan, dèfwa yo retounen kote yo te ye a, dèfwa tou yo al yon lòt kote. Sa se yon pon ki ka fèt yon solo, li gen dwa yon solo avèk twonpèt, li gen dwa avèk gita, li gen dwa ansanm avèk yon son nan kibòd la. Ok? Apre sa, yonn nan bagay ankò ka genyen ki ka entwodui yon pon, li ka yon chanjman de tempo, Konprann? Si w te gen yon tempo ki te 100, li gen dwa vin 80, li gen dwa vin 110, li gen dwa vin 90. Ok? Tempo a li te gen dwa te pi cho, ou redui l. Yon fwa vin gen yon rediksyon nan tempo kote w te ye a, se yon pon ke li ye paske li gen dwa pa rete kote li te ye a, li gen dwa ale menm kout, menm jan li te ye a ankò, konsa tou li ka fè yon lòt bagay. Sa ankò, se yon pon ki se chanjman de tempo, genyen chanjman de ritm. Ok, chanjman de ritm nan se yon tip de pon ke li ye. Ok, nou vin genyen lòt fòm de nòt ki nan mizik ke w ap jwe a, rit la vin chanje. Ok, sa ankò se yon tip de pon. Nou ka vin genyen tou yon lòt pwogresyon, yon nouvèl pwogresyon vin antre nan mizik la, li fè mizik la vin gon chanjman ki fèt. Ok, sa ankò nou ka fè yon pon ladan. Li ka gen melodi sou li, konsa tou li ka se enstriman yo ki fè yon bagay. Dènye bagay ke nou ka di konsa ke se yon lòt tip de pon ke ou ka mete nan mizik ou mete divèsite, se sa ki rele enfreindre, ok? Enfreindre, bon se yon mo franse ankò ke li ye, men kisa enfreindre vle di? Se le fè ke yo ka ba w, yo di konsa se ou dwe fè 4 pa pou rive yon kote. Ou dwe fè 5 pa pou rive yon kote. Epi ou deside pa fè 4 pa, ou deside pa fè 5 pa, ou fè 2 pa. Ou fè 2 pa, ou brize règ ki te la avan yo, epi ou fè yon bagay ki pwòp a ou menm, ou vòltije, ou ale. Tankou yo di konsa, ou ta dwe pase pou ale Pòtoprens, ou di konsa w ap soti Okap, ou pase Lenbe, lè w soti Lenbe, ou pran Pilboro, ou pran Gonayiv, epi ou deside pa fè l konsa, ou vòltije ou soti, ou pran Lenbe, epi bow, ou tonbe dirèkteman, kòman, e Kwadèboukè pou rantre Pòtoprens. Ok, epi lesansyèl ou rive Pòtoprens, se sa ki pi enpòtan. Sa se 10 fason ke ou ka mete pon nan yon mizik ke ou genyen. E nou gen pou nou defini tout 10 fason sa yo ansanm avèk plizyè mizik ke n ap fè w tande nan pwochèn videyo ke nou gen pou nou fè yo. Mèsi anpil paske w te pran ti tan pou tande m. M t ap pale w de pon oubyen bridge ki nan mizik, ki se yon seksyon nan yon estrikti mizikal ke w ap fè. Mèsi enfiniman, pataje videyo sa a, si w poko abòne, mwen envite w abòne, fè yon lòt moun gade li, m ap vrèman kontan pou ke videyo sa kapab rantre pi lwen, pi lwen pou tout moun kapab gade li. Mèsi anpil. Non pa m se Osenico Philipo e chanèl sa li rele Koze Mizik. Babay e a la pwochèn.